Byen souvan w ap chèche yon baz byen rilaks ki pa pè pale sou nenpòt ki sijè. Enben kounya gen Ti Chèz Ba The Podcast pou koute sou telefòn ou a nenpòt ki lè. S on ti gwoup jèn zanmi fi, misyon pa yo se pou dekri reyalite ti jèn ann Ayiti. Èske n pare pou n akeyi Miss Soy, Bambi, Nanoush, Rocky, Miss Edgy? Mete w alèz pou koute kout medam yo pral pran sa sou Ti Chèz Ba. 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 Medam yo pral pran sa sou Ti Chèz Ba. Epizòd sa a gen pawòl eksplisit ladan. Li pa pou timoun pi ba ke 16 an. Bonsoir tout le monde. Byenvini nan yon lòt epizòd Ti Chèz Ba the Podcast. Excited! On a raté 2 semaines, 3 semaines, 2 semaines. Wi, 2 semèn. On a raté beaucoup de semaines. On a raté un 15 jours, sa se yon dezyèm 15 jours. So, un mois, basically. Hot damn. I had to think about it like that. Un 15 jours, C'est comme ça, un deuxième 15 jours. Ok, Un 15 jours. Les enfants, aujourd'hui, il y a le créateur de la musique du podcast. Ouh. Hello, hello, hello. Pral pran sa sou Ti Chèz Ba. Ouh. Pral pran sa sou Ti Chèz Ba. Wow, Pascal in the house. Hello, hello. Sa fè m plezi pou m la avèk nou jodi a. Hello, hello. Ok, attends, avant qu'on commence, on va pas faire comme tu fais dans les interviews là. Parce qu'on est spécial. Ok. Sa se un chill, ok, se zanmi k ap pale, relax. Chill, poze. Yeah. Alèz. Bon, Deep breath. Ready. Aujourd'hui, on est là pour parler de harcèlement, cyberharcèlement. Cyberharcèlement. Ok. An kreyòl, kòman m te di? Harcèlement sur Internet. Yes. Cyberbullying. Cyberbullying. Ok, bon, m a lu un paragraphe comme si nenpòt 17 longueurs dessus. So, Bambi pa entwodui le Non, sujet. non, j'ai appris que comme si tèlman gen diferan tip Type de cyberbullying, yeah. Oh yeah, de harcèlement sur internet, it's crazy. And ou ka panse ke se yon blag k ap fèt, epi bon, lè w gade definisyon an, tu es une victime de harcèlement, ok? And il y a des gens qui ne voient pas l'ampleur, ils ne voient pas les conséquences que ça peut engendrer et dans la vie professionnelle de quelqu'un, même dans le mental de quelqu'un. So, yeah, se yon bagay ki serye, se yon bagay ke yo pran à la légère ici, en Haïti, bien sûr, paske pa menm gen lwa pou sa. Et si je me rappelle bien, nou te, bon, pou kanal la, m te nan yon ti cho, yon ti pwoblèm legal pour une raison ou pour une autre. And then, quand on avait vu le juge avec les avocats, il y a aucune loi pour ni les vidéos, ni les enregistrements audio, ni pour les attaques sur Internet ou quoi que ce soit. So, il y a aucune protection légale en Haïti pour ça. So basically, it's not a thing in Haiti. Nah. No, not yet. Les enfants, les cheveux de Pascal sont longs. Je comprends pas. Depuis tout à l'heure. Effectivement. Se tèt Pascal m ap gade, why tèt ou konsa? Wi. Dread Pascal. Bon, je vais pa dread, non, men bon. Nou kite w pouse, nou kite w an libète. Se look lock la, se look lock la. Ok. Peyi a lock, men cheve yo lage yo. Non, cheve Cheve yo clairement ap lock. Ok, so, kiyès la qui a déjà été victime de, bon, Pascal. Bon. Ba, de wa di, mwen, like, ah, like. La, quand j'ai pensé au sujet, se premye moun ki pase nan tèt mwen, m pa p ban nou manti. Paske m santi ke tout moun yo tèlman toujou ap atake yo sou tout rezo sosyo. Yo panse ke se blag y ap fè. Wi, men sa, se sa, il faut kòmsi ke se yon trend. Moun yo pran l kòm yon trend. Kòmsi se yon bagay k ap mennen, ok. Non, I don't either. Ah. Wè, so, moun yo vin pran l tankou, jan m di w lan, se yon trend, se yon bagay k ap mennen. So, piske entèl di tèl bagay, pou yo parèt cool, pou yo parèt nan konvèsasyon, nan sijè a, so everybody is saying the same thing, like, tout moun ap eseye antre nan deba pou yo montre ke, yeah, kòmsi nou up to date, nou sou men, kòmsi nou konn, nou ka di l tou. whatever. But, pa vrèman kòmsi gen yon fondman sou sa ap di, kòmsi sa ap di a, ok, ou di ke ou pa renmen Paska, swadizan. Why? Si m poze chak grenn moun kesyon sa, tout moun va di, m pa konnen, se jis paske mwen wè yo di sa, se kòmsi jan patnè a te di, se yon flyer m wè. Epi tout moun, epi kòmsi tout moun tonbe lage, tout moun ap pale. Donk, rive yon kote, gen anpil moun ki pran l alalejè, se vre, men gen anpil moun ki soufri de sa, gen anpil moun ki soufri depresyon akòz de sa, gen anpil moun, nòmalman, asèlman, le plus souvent, li, de pa sa ke mwen li sou entènèt lan, lè m t ap gade cyberharcèlement, se yon bagay ki kòmanse soti nan lekòl. Ou konn lè w lekòl, epi gen yon pakèt timoun ki just ap atake w, ki just ap trip sou ou, egzakteman, fawouche w. Enben, se pratikman menm sistèm nan, men o pwen de vi rezo sosyo. So, gen anpil moun ki pa ka wè avè w, ki pa ka pale avè w face to face pou, kòmsi, men kòmsi yo atake w. So, li vin kòmsi pi mal, li vin pi laj. Li pi, premyèman, yo pa konnen w, men ankò plis, se ke platfòm nan tèlman laj. Egzakteman. E tras yo rete plis. Vwala. So, kounye a la menm, li pèmèt pou lòt moun pou yo wè l, pou yo kontinye pèpetye l. So, li vin vrèman pi danjere ke l, kòmsi si yo te wè w face to face oubyen w nan lekòl, nan inivèsite or whatever. So, Mwen m pa twouve l s on blag. Mwen twouve. Se sa j'allais dire, se menm pa komik. Li pa komik. Tu montes online, tu dis aba tout. Aba Paska! Wi, paske poukisa? Y a pas de, there's no. Men sa k pi raz la, se just ke pa gen okenn rezon, pa gen okenn fondman. Vwala, pa gen anyen dèyè l. Aba Paska poukisa, kisa l fè ke w pa renmen? Li l ap mennen anpil kote, li fè bèl mizik. Nou tout depi n foubo y ap jwe mizik li m wè djòl tout moun ap bat. Nou tout ap pandye, nou tout ap gouye sou mizik li. Shout out to K9. Is the first one I saw that started playing Paska. But aba Paska. Ah, Fouba! Sa k te pi deranje m, ki te pi enève m, se jou sa mwen m kòmanse di yo kaka, padon. Se ke w al nan yon manifestasyon, w ap goumen pou yon fucking kòz ki pa gen anyen pou wè a fucking Paska. Why ou gon fucking katon, se pa ba. Padon, why ou pa gon yon postè, yon bout katon. Mwen m te lan manifestasyon, m chèche moun nan. M t ap kalon, m t ap fè l manje grenn wòch. M chèche l, m fout l yon kout wòch. Je te jure. Men se menm pa ke Paska m byen avèk Paska or anything. I think it was so stupid. E se te tèlman mal plase paske ou gen tout yon popilasyon k ap fè yon revandikasyon ki fè sans. Se nan konjonkti la. Epi w twouve ke l funny pou w vin di aba Paska, men ou stupid. Epi m trè vekse ke m ap ba w ti chay nan kounye an. Franchman, hein. Wouch. I know. But ou stupid a mò. Ok, cyberbullying experiences. Raquel. Or bullying, period. I feel like you were a bully. I think I am the bully. Oh my God, I am. Oh my God, oh my God. Okay, so, guys. Èske Raquel est un bully? Hi. Kèlkeswa moun mwen janm fè mal. Mea culpa. Sou Twitter, mostly, paske franchman, depi nou pran m nan yon move jou, nou di m bonjou sèlman, m ap vrèman rantre nan manman nou. Non, men sa pa bullying, San pè, san krent. E m anmède anpil. Podyab Tesca, oh my God, Tesca, padon! Jan m Tesca chak jou. Sa se pa bullying. Ok, no, but seriously, I don't think I've been bullied. Mwen menm pou yo bully m, yo kòman, di yo nike serye, m tèlman di yo kaka, yo just ban m vag. Se sa. M te gon mesye ki te vin di m, apre, Noche Buena 2017, mwen mete yon bèl ti wòb ke m design, ki gen elefan sou li. Mesye a ekri m gade yon elefan ki met elefan sou li. Mwen tèlman di l mo sal ke si manman m ta konnen m t ap di pawòl sa yo, l t ap kale m. Ke li just ban m vag. So, I think that was the one attempt at social media bullying, but, et toi? Kite m wè, la plupart du temps, m pa vrèman reponn bagay sa yo. Let me see when I was... Yeah, se swa w ap di. Oh, I was bullied after Sumfest. Se ou ki yo di betiz oubyen yo li. After Sumfest. Pa Sumfest cette année, Sumfest. The first one. Sumfest Golden? jaune. Golden. Oui, Golden Sumfest. Ouais, I was bullied because... Oui, te gon on foto. Kote, men kòmsi mon costume de bain était un high top, so anba de men tete apparaissait, but that's the style, but les Haïtiens ne savent pas ça. Yeah. So, il y avait une photo ki te sòti swa sou Ticket ou sou paj Sumfest la, m pa konnen, epi te gon bann Ayisyen ki t ap comment, oh, tete w tonbe, oh, kote w al ranmase l. Is that bullying oubyen is that body shaming? Well, it doesn't make you feel good. It's being done online, so I'm thinking it's both. I feel like body shaming is a form of bullying. True, you're right, you're right, yeah, you're right. Now that you say that, it falls one into the other. Men menm sa mwen panse se ke lè ke moun ap bully yon moun, se paske li twouve ke moun nan twò diferan pa rapò a li menm. Epi ou gon pwoblèm, ou gon pwoblèm tou ou menm. Le pli souvan, ou gen pwoblèm a diferans. Kòmsi, se pa paske mwen diferan de ou menm ki fè ke kòmsi mwen gon pwoblèm, oubyen ou pi bon pase m, oubyen mwen pi mal pase w. Pa gen okenn rezon pou sa. E sa fè kòmsi, gen anpil moun se pa rapò a tanperaman yo tou, ke bully an rive sou yo le plis. Pa egzanp, jan Rocky di an, on moun tankou Rocky kòmsi ou pral eseye di Rocky yon bagay, Rocky ap just sote w, kòmsi ou pap menm anvi refè l ankò. Men gen de moun ki pi pasifis, gen de moun ki just pi rete nan yo menm, e kòmsi sa atenn yo bokou plis. E pa egzanp tou, gen diferan fason ke w ka, m ka di, reponn pa rapò a yon bully. Gen inyorans lan, ou just pa rete sou sa. Paske le plis ke ou alimante l, plis ou bay moun nan anvi pou l bully w. W ap ba l gaz. Men kounye a la menm, ou gen dwa al reponn, epi repons lan fè yo pi bully w ankò. So kounye a la menm, fò w vrèman fè atansyon. E gen de seri de moun, yo pa ka fè nenpòt ki repons. So yo oblije rete nan yo menm. Tel que toi. Pa egzanp, wè. Nan sans, like, because it's gonna follow you. Wè. Se youn nan rezon ki vin fè ke cyberbullying nan pi mal. Sof si ou rele Daniel 2, paske DJ Bullet fè sa a longueur de journée. Non, ah, gen K9, Carel, tout sa yo pa kè. Ou pa janm gade Fantom? Oh, ah. Ah, la, wè, danble la. Se egzakteman. So, e sa fè kòmsi cyberbullying vin pi danjere paske tout tras sa yo rete. Lè ke ou reponn, yo ka screenshot ou, fè l mache, kontinye bay, vin like, ah, ou sonje lè w te di sa, lè w te di sa. Tout bagay kòmsi vin sou, vin anlè kounya. Men kòman mwen menm mwen renmen vrèman, vrèman tape yo sur les nerfs. Se ke lè yo fin di m sa y ap di m nan, epi m di yo kaka, epi m tou blòk. Sa vle di ou pa ka reponn mwen. Sa vle di se pawòl mwen ki k ap domine w pou nenpòt inèdtan paske ou anvi di m kaka ou pa ka jwenn mwen okenn kote pou di m li. Sa vle di dòmi a tenton lan nan sèvo w. Ok, men pa egzanp, sorry, banm. Pou on moun tankou w ki on atis, so, èske sa fè ke ou santi, m pa konnen, èske moun yo plis gen dwa fè kòmantè sou vi w paske ou nan limelight lan? Men sa ke m vin reyalize, lè ke ou se yon pèsonaj piblik, lavi w prèske piblik. Paske tout moun santi ke yo gen aksè a ou menm. Yo santi ke ou pa gen vi prive. Ou pa gen vi prive kòmsi tout la, kòmsi ou se pou yo, nan sans ki pa sa, anfèt. Men se ou menm antanke pèsonaj piblik pou konnen kisa ke w ap share avèk fanatik ou, avèk moun k ap swiv ou, eksetera. So, se ou menm ki pou pwoteje entimite w, ki pou pwoteje vi prive w. So, gen anpil moun ki panse ke yo gen dwa pou di de seri de bagay, gen dwa pou mande m de seri de bagay. I mean, sa pral depann, sa pral depann de kòmsi de ki kontèks, ki sitiyasyon. M ap toujou fè yon fason pou mete fanatik mwen yo alèz avè m, oubyen whatever. W ap toujou fè moun. Still ap mande m pou linèt mwen sou. Non, se pou sa, si se pou bagay sa yo, chache bagay sa. Mwen pa konprann bagay sa. Men bon, kòmsi, se pa, se youn nan bagay ke m pa konn, m ap di sa paske se avè l ke m abitye. Men, pèp ayisyen an, kòmsi vrèman, vrèman pa konnen, kòmsi, limit. Y a pas de limite. Limit yo. Se sèl pwoblèm sa ke, bon, I mean, se konsa endistri an ye, se konsa l te toujou ye. So, men li vin vrèman bokou plis difisil pou kenbe kòmsi on balans pa rapò avèk kòmsi vi prive w epi pèsonalite piblik lan. So, se ou menm ki pou konnen kisa ke ou vle moun yo konnen, kisa ou vle moun yo ka pale de li, ka diskite de li, epi kisa ou vle kenbe private. Nan bagay ou t ap li yo, ki diferan tip bullying ki gen? Il y avait différents types dans le sens que, par exemple, ou gen, tu as, yo gen non, wi, m pa sonje non yo, but, par exemple, tu as quand quelqu'un fait une usurpation de ton identité à de mauvaises fins. Tu as aussi un harcèlement qui... K ap kreye fo kont yo. Klè, klè. Ensuite, ou te genyen pati ke yo fè des vidéos de toi ou bien des choses pour utiliser dans de mauvais termes, ou bien whether it's sexual or sexual videos, ou bien... Lè yo leak ou. Ouais, des choses du genre. Il y avait, bon, m chèche paske, waouh, bagay la te anpil. Mais ce que je voulais dire, c'est que Tout moun pa deal avèk harcèlement de la même manière. Et même une personne, il y a différents types de harcèlement qui viennent de trouver ke w deal avèk yo différemment. Par exemple, je vais te donner mon exemple personnel. Kounye a la, m gon bully. M gon bully ke m chwazi inyore. M chwazi inyore l paske m wè ke se yon malad mantal. Ok? Ke si m pale avè l, ke se gaz m ap ba li pou l di tenten. Se opinyon piblik dayè ke se yon malad mantal. Ok? Se yon malad mantal. Men il y a des fois aussi, tu as des gens qui décident de t'attaquer. Ou reponn yo. Kòmsi, mwen menm, nou konnen m pa chè pou m di betiz. M di moun yo betiz sou Twitter. C'est mon Twitter personnel, que les gens m'attaquent, c'est mon job. M pa konn si. Bon, pour moi, je fais la différence moi-même. Se pa yon kont pwofesyonèl. Que mon compte est mon compte personnel, j'ai le droit de dire ce que je veux. Maintenant, on m'attaque de par mon travail sur mon. Donk, mwen menm, si m vle di w kaka, m ap di w kaka, epi menm jan avèk Raquel, lè m fin di w kaka, m bloke w. So, rès kaka w la, kenbe l pou ou, oubyen al bay l yon lòt kote, I don't know. But, en même temps aussi, il y a des fois que ou ka la personne la plus forte qui existe, right? Men gon lè k rive, l ap atenn ou, ok? L ap atenn ou, l ap nève w, gen de jou w ap leve epi kòmsi w wè moun nan se yon dènye bagay, ke kòmsi ou pa t bezwen sa nan jounen w, ou gen lòt bagay w ap regle epi kòmsi li gate mood ou, ok? So se pa kòmsi ke si sa t'arrive, que ça veut dire que tu es en dépression automatiquement ou quoi que ce soit, but tu es humain, tu es humaine, it happens. Li a, it's annoying. Epi ou pa janm konnen kisa yon moun ap travèse, so. Oh, yes. Le fait que ou santi ke ou ka di moun nan nenpòt ki bagay, nenpòt ki moman, alò ke ou pa konnen. Ke si ou wè yon moun ap souri dan l griyen, sa pa vle di ke kòmsi moun nan pa. Tout va bien. Klè, klè. Tankou l'autre jour, tifi ki te atake m paske m konn al football dans ma vie privée, qui n'a rien à voir avec mon job. Like, why you attacking me because I go to football epi ou pa ale? Se pa fòt mwen. Epi sa m ap fè, sa m fè le samedi soir. Le fait que li di ke ou soti chak samedi ou al football, jis pa t gen anyen pou wè avèk agiman ke l t ap fè a. Quel rapport ça a voir? Se sa ke m pa t konprann. Epi, non, men l t ap atake m sou yon bagay. Se sa ke m pa konprann. Ki pa djòb mwen, an plis. Epi l deside ke se ta dwe djòb mwen, men ke fò m pa ta al football, gen lè fò m te vin kenbe men l. Or some shit. Non, men arete, fòk yo sispann kòmsi se gratuit. I don't even get it. Ok, maintenant, ma question c'est, où ça que la liberté d'expression s'arrête oubyen kòmanse? Paske nòmalman, ou gen dwa di sa w vle avèk bouch ou nenpòt ki lè. Klè. So, pa rapò avèk harcèlement, ki bò youn ak lòt, like, you know? Kote l kòmanse, kote l kanpe. Ba min, pou mwen, lè ke w ap fè de seri de kòmantè, oubyen lè ke w vle bay avi pa w sou de seri de sijè, m panse ke pèsonèl lan, ou pa ta dwe foure bouch ou ladan l. Pa sou kesyon de kòmsi fanmi, menaj, vi prive, tout bagay sa yo, sa yo prèske off limit. Paske ou pa konn kè moun nan, ou pa konn relasyon moun nan, ou pa konn whatever. Pa rapò a, sa ki konn rive se ke gen anpil moun, yo itilize de seri de bagay dan de move, kòmsi sitiyasyon, kontèks, vwala. So ki vin fè l pa, ki vin rann li raz, san sans. Pa egzanp, te gon vag ki te kòmanse konsa, kote ke yo te ap konpare m avèk de seri de lòt atis. I mean, mwen gen de seri de moun k ap swiv mwen, mwen gen de seri de moun ke mwen, m pa konnen, kòmsi se crowd pa m, m gen stil mizikal pa m. So, pa konpare mwen menm avèk yon lòt moun, epi jis paske ou anvi fè l, oubyen jis paske kòmsi ou vle pwouve yon point or whatever. Epi kounye a la menm, sa, men menm pou mwen, libète d'expression an, ou gen dwa, m pa gen pwoblèm pou bay kritik. M pa gen pwoblèm pou bay kritik, ou gen dwa gen opinyon pa w. Men, kòmsi, atake moun nan nan sans ke ou pa bon, kòmsi sa w ap fè a pa bon, or ou twò lèd, m pa twò, ou pa merite sesi. Kòmsi, ou pa ka bay de kritik kòmsi negatif, destriktif an menm tan. Konprann? Ou pa ka di de seri de bagay kòmsi pou diskredite moun nan, men se diskredite moun nan ke m just pa dakò avè l. Ou gen dwa gen opinyon pa w, ou gen dwa pa renmen yon bagay, li gen dwa pa nan gou w, men sa pa vle di ke li pa bon pou otan, oubyen kòmsi li pa gen otan valè ke yon lòt bagay. So se la mwen. Mais il y a aussi que les gens se cachent derrière. liberté d'expression pour dire n'importe quoi et faire n'importe quoi. Gen de moun ki just raz. Non, men an menm tan, ok, ou vle libre, ou vle gen liberté d'expression, men mwen menm m ap gen libète pou m kase dyòl ou blan. Period. And that's that on that. Ok, like you, at the Quizzy 01. Bambi, lè, kò se pou konn fè de kòmantè ou di, m pa renmen tèl album, album sa. Trash. Ok, so is This is an opinion. Men kounye a, si m ap pede, si an di ke m di Paska mizik Paska soti a pa bon. M di l yon premye fwa. M tounen ankò. M di mizik Paska soti a pa bon. Kounye a, m tag Paska. Kounye a, m gen le devwa ke chak maten, mwen di Paska, ou èske ou konnen ke mizik ou a pa bon? Paska, mizik ou a se yon kaka. Paska, mizik ou a pa bon. Kòmsi, maintenant ça devient un harcèlement. Ou bay opinyon deja. Kounye a, sa w ap fè an, c'est plus une opinion que tu donnes. Maintenant, tu emmerdes une personne. Tu emmerdes la personne and you're trying to get other people to notice that tu emmerdes la personne. Kounye a, se denigre, w ap denigre W ap chèche atansyon kòmsi. Se chèche w ap chèche. Kòmsi m vle w wè sa m vle di an. M vle w wè l. Mwen menm mwen rete kwè ke, ok, you have freedom of speech. Great. But then, kot sèvo w? Why do you, kòmsi, poukisa l nòmal pou ou pou w ap pèsekite yon moun konsa? Se paske w gen yon pwoblèm a tèt ou. So whatever it is, ke w ap anmède yon lòt moun de li, se paske w ap eseye konble yon vid ke ou menm ou genyen, yon pwoblèm ke w genyen, epi se sèl jan ke w defoule, ke w bliye pwoblèm sa. Monchè, al vale yon vè kleren. Ok, va konte tes poils. I don't know. Go do something. Ou pa oblije vin anmède yon moun. Wi, an jeneral, sa anndan denigre moun nan. Fòk ou gon respè. Men menm nan tout sa w ap fè kòmsi ou gen dwa pa renmen yon moun, ou gen dwa pa. Atansyon. So, fòk ou gon respè nan bagay la. Fòk ou just respekte moun nan. Regardless. Respekte sa l ap fè a. Se menm jan kòmsi moun ki, de seri de moun ki just gen dwa chwazi atake Bambi e pou yon bagay. Men, antanke moun, ou sipoze respekte moun ke li ye a. Menm si ke Bambi, ann di ke Bambi ta al football, epi chak samdi l al football, epi li fè tap nòmalman, li bwè, li trip li nòmal. Ok, li gen dwa fè sa, li gen, se libète, se libète pa l. Men, ou pa ka, le fèt ke li chwazi fè yon seri de bagay kòmsi. Tout le monde t'entend, oui. Sa e klè, sa. Sorry, sorry. Li gentan ladan. Say hi, Nana. Hi. Alo, On est avec Pascal. Hello, Pascal. Ça va bien, ça va bien. On a déjà commencé? Ouais, ouais. Depi lontan, chéri, on t'avait oublié. Wow. Pardon. Ok, Pascal, ki bagay ki pi fè w mal ke ou janm resevwa, kòmsi ki nan cyberbullying? Ki mesaj ki te fè w pi mal? Ou sonje l. Nan gèt manman w. Really? Yes. Gen anpil moun ki joure manman m. Oh, yeah. Yes. I guess. And kòmsi sa vrèman vin fè m mal because le fait que m konnen ke manman m pa la, sa deja, se deja se yon gwo mank de respè dayè, menm si l te la. E du point de vue, men sa ki tout bagay la, se ke lò ke w pase, lò ke w pase de Pascalin a Pasca, se de vi diferan, se de bagay diferan. Se pa, se Pasca, sa Pascalin te konn ap viv, se pa sa Pasca ap viv nan moman. So, se de stage. So, ou oblije vin gon ajisteman pa rapò avèk de pèsonalite sa yo, de vi sa yo, de lifestyle sa yo. So, li te yon ti jan difisil pou m wè ke se vre, lè ke w kòmanse fè de seri de bagay, ou vin kòmanse gen fame, moun kòmanse konnen w, se vre, moun kòmanse tande mizik ou, moun kòmanse renmen w, men anpil moun vin kòmanse gen zye sou ou. Anpil moun vin kòmanse kòmsi fouye w, ap fouye w, ap hate, gen tout bagay sa yo ki vini. Donk, se respè a ki tout pwoblèm, ki tout, ki, mwen menm m pa gen pwoblèm pou moun trip sou mwen, m trip sou moun tou, kòmsi, I'm like, as long as it's friendly, ou pa depase kad respè, konprann, ou pa antre nan pèsonalite moun nan, ou pa antre nan. Men pou 1 milyon moun ap tweet, jenès la pa vle Paska, tankou sa pa fè sans. I mean, wè, egzakteman. So, fòk gen respè, se respè a ki tout pwoblèm. Men gen anpil moun ki just depase lè bòn, ki antre nan manman w, ki di yo, ou lèd, e sa w pa kite sa, kòmsi, yo, so many like crazy things. Paska, shorty. Ou pa lèd. Mèsi, mèsi anpil. Non mais comment tu gères ça, toi-même, personnellement? Oui, bon, oui. Ok, au tout début, li pa t fasil. Ok, ban m esplike n kijan bagay sa kòmanse. Lè bagay sa kòmanse, li kòmanse nan pwogram. Bagay sa, m sonje bagay sa kòmanse a l'époque de JBDM, se te desanm ane pase. E nou te kòmanse fè yon toune and stuff. Epi nan seri de, gen de seri de pwogram kote ke m ale, epi gen yon ti gwoup moun ki amize yo. Paske menm lè m ap jwe, m renmen fè de kesyon repons avèk fanatik yo. So m di yon bagay, m fè yo repete or whatever, m fè yo reponn. Epi nan repons yo, gen de seri de moun ki pran plezi pou di, nan gèt manman w. And I was like, ok. Ok, nan kòmansman, m di, ok, se nèg yo just ap hate or whatever. Rive yon kote, li vin pran yon pi gwo anplè. Sa a te Afro Egi, sa a te frap Afro Egi a. Lè ke m ale, epi te gen bou, kòmsi sa, m di, ok, bagay yo kòmanse pran lòt etap la. Epi, I guess, lè ke m pran frap sa, m aprann anpil. So, m di ke, ok, from now on, m just pral focus sou sa ki enpòtan, fanatik mwen yo, fanmi m, zanmi m, mizik mwen. Because that's what's important. Wi. Epi, lè ke yo vin bay frap pran 4 a Paska, m di, ok, la, bagay yo vrèman ap depase lè bòn. Paske, men menm pou mwen, se pa menm Aba Paska non ki te pwoblèm. Paske lè m wè foto a, gon moun, se yon zanmi m ki voye foto an mwen. Se aprè m al sou Twitter epi m wè kòm bagay sa te kòmanse ap trend. Se yon moun ki voye foto an mwen, e m di, ah, ok, se yon nèg ki just ap trip, ok, whatever. So, kounya la menm, lè m monte sou Twitter, moun kòmanse ap tag mwen, moun kòmanse ap di, wi, se vre, misye nan pami moun ki vòlè kòb yo tou. And I was like, hey, hold on, hold on, hold on. La w ap eseye mete m nan yon kontèks ke m pa gen okenn rapò avè l. So la kòmsi la ou kòmanse fè bagay yo danjere pou mwen, e li ka menm danjere pou antouraj mwen tou. Epi se non m, se brand mwen ke w ap sal la. So la, se sa fè ke m te vin fè yon tweet ki te plizoumwen emotif. Lè ke m te tweet, m di ke gon imaj k ap sikile sou rezo sosyo avèk non m, etsetera. M just vle di moun yo fè atansyon, paske nan kontèks ke yo mete non m nan, li pa gen okenn rapò avèk sa k ap fèt. Men gen anpil moun ki te kòmanse vle pran l kòmsi mwen pa care de sa k ap fèt nan peyi an, m pa care de konjonkti peyi an, m pa care de kòmsi moun yo gon lit or whatever. So m delete tweet lan. Epi apati de la, moun yo kòmanse ale avèk mouvman Aba Paska. Moun yo menm kreye yon hashtag Aba Paska. Yo kreye yon fo kont ki rele Aba Paska and whatever. So la, li te kòmanse vrèman un petit peu demoralize m. M pa kache di w, au début, You're human. li te vrèman kòmsi yon ti atenn mwen. E se vrèman gras a, m ka di staff mwen, Koki, Agi, fanmi m, matant mwen, moun sa yo, zanmi m, ki vin vrèman kòmsi di m, yo, we got you, nou avè w, so pa okipe de seri de moun ki just ap hate, paske de tout fason, lè ke w ap fè yon bagay ki bon, w ap toujou jwenn moun ki renmen w, ki pa renmen w. So you just have to focus and just focus sou sa ki pi bon. Sorry. Yeah, tu peux aller. Sa m panse ke moun yo bliye, se pa ke yo bliye ou ke yo just inyore, se ke wi, Aba Paska, se yon blag yo menm y ap fè, men yo bliye ke gon moun dèyè Paska. Paska is not a brand. Paska se yon moun ki gen santiman. Kòman, m pa kwè yo reflechi de kòman ou menm w ap santi w si yon bon maten ou leve epi w al sou Twitter oubyen tout kote w ap pase epi y ap voye wòch sou ou, basically, y ap lapide w, paske all these things, yo frape w, yo pa frape w fizikman, but konbyen Aba Paska pou w wè nan yon jounen, pou Paska vrèman kòmanse reflechi, what the fuck did I do? Kisa m fè nou? Where is this coming from? Men le pire, le pire pou mwen se pa mwen menm non, paske nan yon sans, ou ka eseye vin pi strong, ou ka eseye kòmsi rele sou tèt ou, just pa focus sou sa. Men se le fait que jan de bagay sa yo afekte antouraj ou, afekte fanmi ou, paske se pa sèlman ou menm, jan w di an, dèyè Paska, gen Pascalin Smith, ki se moun nan, ki gon fanmi, ki gen moun ki antouraj li. Egzakteman, tout moun te pran frap, kòmsi menm staff mwen, kòmsi. So sa te vrèman, se sa ki te vrèman pi fè m mal nan tout sitiyasyon. Men au fur et à mesure ke m ap swiv evolisyon, m kòmanse fè de sondaj, kòmanse mande moun yo, ok, men pou ki rezon w ap di tèl bagay, tèl bagay. Epi m vin wè ke moun yo se pa vrèman kòmsi okenn bagay ki gen, ki fonde, se pa okenn pwoblèm per se ke yo gen avè m vrèman. Se petèt paske nan moman fristrasyon an, gen anpil moun ki te tou pwofite defoule yo, kòmsi tou di sa yo te gen pou di sou kè yo a. Why yo pa defoule yo sou manman yo? I mean, li toujou pi fasil pou atenn yon moun ki piblik. Ou lage l sou li. Egzakteman. So, I mean, mwen menm pèsonèlman, mwen aprann anpil de eksperyans sa. E mwen aprann tou, se pa tout reyaksyon pou genyen pa rapò a yon sitiyasyon. Paske gen de reyaksyon ke w ka genyen, backlash lan bokou pli difisil pou jere ke si w te just take it easy. Ooh, child, mwen m di sa m te fè tweet sa not too long ago, m pa t ap janm ka atis, I'm sorry. Non, m pa t ap, I can't. Wè, li pa fasil. M pa t kapab paske, men, fò m ta fantom vre. Wi. Paske mwen menm ou di m m ap di w wi, m p ap dòmi avè l pou ou non. Oh, oh. But you're already like under a public eye. Like mwen menm mwen santi ke kòmsi. Exactly, so I cannot be an artist because fuck the Mesye ki di m public. sa, m pral li mesaj la pou nou paske m ta renmen misye vin eksplike m kisa ke li te anvi di m nan DM mwen ki fè l voye shit sa pou mwen. Ok? M vrèman m pa kontan. M pa kontan. Misye di m, m pa popilè, men an kachèt ou s on moun mwen renmen wè anpil pou m pa di m damou pèsonaj la. M jis feel ou. Men m konnen ou pap bay mesaj sa enpòtans cause m pa yon pèsonalite piblik. What the fuck does that mean? What are you trying to say about me? Sa va, sa va twò. Sa sa vle di? Se vrèman nève m. Nou wè la e, ban m di nou ke Soy poko janm reponn. Soy janti amò. Paske w wè la, di yon moun konsa, mwen wè, kòmsi fò m ta chita anndan manman l pou m wè se pil men k ap lonje vin eseye pran m rale m soti. Oh! Nana, ou se te any question? Anfen. Nana, èske ou janm viv eksperyans asèlman? Èske on s'est harcelé online, online? Online. Oh wi, Pasha, m gen kèk konsèy pou ou. M pap menm di w, like, tankou pou w reponn yo. Se menm pa lapèn. E sa y ap di an, lè li fèk atake w vrèman, li ap afekte w, l ap fè w mal, w ap santi ke, sitou pou w atis, w ap santi ke moun yo pa renmen w oubyen w ap fè yon move travay. Non. Se pa sa l ye ditou. Sa m ka di w se paske w ap fè efò, se paske yo wè w ka rive lwen. Se sa k fè y ap atake w konsa. E gen anpil moun tou ki just fè comment yo, move comment yo, just pou yon lòt zanmi ka wè ke yo fè comment lan pou yo ka like comment ke yo fè a. Ou mèt kwè m sa pa gen okenn rapò li avè w ditou, piske Ayisyen menm, depi ou bon, se yon pwoblèm li ye. Gade kiyès, gade Polky yo adore Polky, lè Papi te parèt, Papi yo te achte Papi, ou konprann? Ou menm yo gon pwoblèm avèw. Ayisyen just renmen ankouraje la mediokrite. Oubyen se paske ou pa bon, non, yo just fèl kounya, kòm li vin tounen yon blag, yo fèl pou blag lan. Li pa gen anyen ki gen rapò avèw frèm. But kounya lè yo fè yo fè kòmsi sa fè pati de vi w, li la epi bay vag, move on. Exactement. So ou oblije vin asimile l kounya la. Moun ki gen paj Instagram ouvè yo. Nana vi, mwen menm ouvè. Mwen menm. Lè paj IG ouvè. Instagram ouvè. Sa fè ke nenpòt ki moun wè foto, nenpòt ki moun ka kòment, epi yo panse se zanmi w yo ye, yo panse yo ka di w nenpòt ki bagay. Konsa wap fè stil sou yo, yo pa konnen ke depi yon moun pa follow li pap wè mesaj yo si l pa al tcheke vrèman. Mezanmi guys. Non c'est même pas ça, je ne suis pas obligée de te répondre. Men bon m di w, m gon moun ki tèlman, tèlman ou menm pèsekite m. Hey! Li ekri m chak jou Bondye mete. Yo. Bon gon kote m rive m just reponn li m di konnen w pa konnen jan m manje anpil. Oh w ap ranse. Li di m l ap fè manje pou mwen. Li ekri m, li ekri m, li ekri m, li ekri m. 3 jou pase ankò m di l m grangou. Oh oh li pral mennen m manje kounya. Li pale, li pale, li pale alafen m just ba l vag kounye l di wè M pa renmen lè w ap fè m sa. M pa renmen lè m ap pale avè w, w ap li l, ou pa reponn mwen. Aprè sa, m mete yon lòt foto, l di m, damn! M vrèman pa renmen sa. Ou pa zanmi menm. Moun yo panse ke kòmsi le fait que, vwala, ou son, yo santi yo gen aksè a ou, literalman, se sa. Men se pa paske paj mwen ouvè ke ou wè foto m, ke sa vle di ke nou zanmi. Se sa. Nou pa zanmi. Nou pa konprann sa, di sa pi fò pou moun ki dèyè a. Nou pa zanmi. Non men se vre, se paske se devenu, moun nan santi ke li antre lan vi w, paske l ap gade tout foto w, l ap gade videyo w. Donk, nan tèt li, We have a friendship. Yeah. M ta renmen di demwazèl la ke linèt mwen yo gen preskripsyon ladan yo. Yo pa bon pou li. Sonia fokis sou demwazèl k ap mande linèt la. Paske li ekri m plizyè fwa. E li ensiste. Poukisa cheve Soraya wouj toujou? Oh. M bouke wè w konsa. Je suis lock, Pierline. Wi. Bagay lan lock, tout bagay lock, koulè yo lock. Ok, lock li ye. Men très son lock aussi. Wi. Wi. Raquel, ou pa gen très, chérie. Wi, Men dread. Ah oui, j'ai vu ça. Paske ap dread. Ay, Mezanmi, m pap dread, mezanmi, m pap dread. Ay. M panse Ouh. Yon kesyon pou ou. Ok, Nanou? Èske pa rapò jan yo konn ap bagay ou yo sou entènèt, èske sa konn afekte ex ou? I mean. Paske pa bliye, sorry, pa bliye yo konn pase pran l tou. Exactement. Men se youn nan pi gwo pwoblèm. Se ke dèfwa pou yo atenn ou, yo pase pa moun ou moun ki pwòch. E, like, at the time, moun ki te vrèman pi pwòch mwen, se te mennaj mwen a lepòk. So, e kòmsi, m sou fè zen, ou konn sa? M sou fè zen. Poko, poko. But, sa ke te pwoblèm nan se ke yo tou pwofite atenn li pou fè m mal, men kòmsi pou fè l mal tou, yo te kòmanse ap bully li, di konsa ke ou pa twouve ke li pa sanble w, whatever, li pa pi gran ke ou, kòmsi yon pakèt bagay ki pa fè sans, kòmsi, e, m panse ke nan tout atis HMI yo, se yo ki gen mennaj ki pi lèd la, kòmsi de seri de bagay vrèman mean, e sa, e li menm alepòk, kòmsi, li pa leve nan vi sa. So, se yon moun ki nòmal, se yon moun ki, se pa yon atis or whatever. Elle n'a pas choisi cette vie. Li pa chwazi vi sa. Se pa janti ditou. So, bagay sa vrèman difisil, vrèman di pou moun sa yo. So, yeah, kòmsi sa te vrèman afekte m pèsonèlman, men sa te afekte l anpil tou. Èske ou te fè zen? Èske se pou sa nou kite? Wi, èske se sa ki vin mete fen a relasyon nou? Non, men sa, li fè pati de sa tou, paske lè ke w renmen avèk yon atis, ou vin oblije pataje vi l tou non, a yon sèten degre. So, tout presyon ke w ap pran, li oblije pran l tou, tout, bon, byen si, ni enkonvenyan, ni avantaj ki vin avè l, se si ke li fè pati de kotidyen l tou. Men, sa vin rann kòmsi ke indoor, kòmsi backstage, gon pakèt tansyon, gon pakèt bagay k ap pale, kòmsi gon pakèt strès. So, tout sa kòmsi vin anpeche relasyon an evolye jan l ta sipoze evolye. Nou tande Ayisyen, nou kraze relasyon Paska, ok? Krazèd fwaye ke nou ye. Krazèd fwaye nèg. Se pa menm ni sa, but sa fè pati tou de sa. Attends, Nana, qu'est-ce que tu dis? Èske se youn nan rezon ki fè yo separe? Wi, wi, wi. Se youn nan rezon ki fè ke nou separe. Bon, sa rantre nan. Ok. Sa rantre nan package la. Èske nou zanmi toujou? Koulè la, e zen m ap fè? Wi, nou zanmi toujou. E zen m ap fè? Nou zanmi toujou. Li pa lènmi m, m pa lènmi l tou. Ok. Donk nou pa lènmi youn lòt. Pa bliye ke m. Èske n ap tounen? I don't know. Èske w anvi sa? Raquel vrèman fè zen, waw. Raquel, Raquel derape 100 fren nan zen. Pa pou le moman. Paske ban m di w, sa ki vin pase se ke, ok, gon pakèt bagay ke gen anpil moun ki pa konnen, but since ke nou la n ap pale, Zen li ye! Viv zen! Yes! Viv zen! So, si nou pa t konnen, kòmsi mwen avèk ex mwen nou te gen 7 an ansanm. Wait, quel âge tu as? M gen 23 ans. So m te renmen avè l lè m te gen 16 ans. Oh, c'est cute. C'est l'amour fou. E alepòk kòmsi pa t gen tout bagay sa, m pa t tout atis sa, m pa t tout koni sa. Puppy love, bay kenbe men yo te konn fè konsa. Egzakteman, kòmsi moun pa t konn veye afè n konsa, moun pa t, relasyon n pa t osi piblik. So kounye a la menm, au fur et à mesure ke m ap travèse de etap nan lavi m, m ap kòmanse fè de seri de move, kòmsi moun kòmanse konnen m, m kòmanse pi popilè. So moun, plis moun vin gen aksè a relasyon m kounye a. So depi ke m poste yon foto, ou mèt si ke moun pral pale de foto sa, moun pral plede share foto sa, moun pral plede fè comment or whatever. Medam yo pral di, humm. Gen yon pakèt bagay ki pa vin avè l. Cheri. So, tout sa, tout sa, tout sa se on strès, se on bagay ki vin ajoute anplis de sa k pa t la deja. E gen de seri de bagay tou ke m vin oblije fè ke li pa t, petèt pa t konprann alepòk, kòmsi m pa t oblije fè jan de bagay konsa, jan de bagay sa yo. So, tout sa yo vin antre nan domèn nan. Gen de kote ke m prale, li pa ka al avè m. Why? Because, sa, ann di ke m pral nan yon meeting. Oubyen gen de fwa tou m pral jwe yon kote. Se pa tout kote ke m ka al avè l. Epi, poukisa? Men si l te manager w? Oh. Bon, si l te manager m, ok, sa se yon lòt bagay. E menm si se mennaj ou, l ap vini, li kanpe akote, li ka bon, li pa ka monte stage al chante. Sa pa vle di ke m pa deplase avè l. Sa vle di w konn ap bizwe l nan lòt pwogram nan. Fuckboy Se jis ke, se jis Tam, tam, tam. C'est l'heure de la vérité. Men manager ap ri. Manager, vin di nou. Paska, sa w fè nan pwogram ou pa ka mennen l. Non, non, non. The thing is that kòmsi. Why ou pa t ka mennen l, Paska? Non. Mwen swete l tande epizòd sa. M vle n konprann. Paska reponn kesyon an, Ban m reponn ou, Miss Soy. Anmwey. Ban m reponn ou. Kèt, m konprann Koki kounya. Oh, Koki konn ap mande padon pou nou. Yes, Koki se la seule personne qu'on est, on a le droit de bully. Koki, bon player. If anybody wants to date Koki, they have to go through us. Yes. That's how it works. And we'll bully him. I said it. It's on the internet forever. Okay? Don't edit it out. Epi, ok. The thing is, lè ke w se yon atis, ou gon imaj ke w ap vann, ou gon fantasy ke w ap vann. E sa, li rive kòmsi nan whatever domèn ke w ye a, ke w te pent, ke w te dansez, ke w te aktris, aktè, whatever, chantè. Ke w te abèy. Abèy. Dayè. Dayè! So, ou gon rèv ke w ap vann fanatik ou. Lè ke w se yon gason, pi fò, m ba di majorite crowd ou, se fanm. So, pi fò medam yo ta renmen avè w, yo ta renmen kòmsi, et cetera. Si se yon fi, pi fò ti mesye yo pral fou pou ou, bagay sa yo. Fatima va partout avec son monsieur. I mean, okay, cool. But the thing is, He's a manager. Paske di okay, cool, like, shut up. I mean, wè, true, m dakò. Men, konbyen moun nan biznis lan ke w konn madanm yo, ke yo ekspoze madanm yo konn, men konbyen moun ou konnen ki marye? Sa se paske, sa se paske mizisyen ayisyen yo, se fucking fuck boy yo ye, fòk yo plumen nan tout bal y al jwe. Non, attends, attends. Regarde, tu peux vendre la fantaisie, ça veut dire que ou pa pral poste koup ou sou rezo, ou pa pral poste nan pwogram avèk madanm ou, men si w pral jwe yon kote, poukisa l pa ka la? Li ka la. Non, se pa di m ke li pa ka la, what, kòmsi m pa ka soti avè l, m pa ka mennen l nan pwogram mwen, m pa ka, whatever. C'est ce que tu as dit. Non, but the thing is, se pa tout kote, se pa tout tan ke m pral mennen menaj mwen avè l. Kòmsi, sometimes, gen de kote fò al benyen a ti medam yo. Gen de, wi, paske, pa bliye tou. Gen de kote l prale solo. Pa bliye, pa bliye ke whatever menaj ou, madanm ou, whatever, ou still menaj li, ou still mari l, kòmsi l ap still fè jalouzi pou ou, l ap still, kòmsi, li gen feelings tou. Se vre, se vre. So, lè ou nan yon pwogram, epi ou gen 10 000 fanm devan w k ap manyen w, ki vle manyen pati entim ou, ki vle manyen vant ou, ki ta renmen bo avè w, gen ladan yo ki menm vòlè bo pou mwen deja. So, gen tout sa. Paska ap tache lang nan bouch ou. Paska ap tache lang nan pwogram. But I mean, like, those happens. Kòmsi gen crazy fans. Kòmsi gen moun sa yo kòmsi se son fantasy ke w ap vann yo. So, gen de seri de bagay tou ke w Yeah, so gen de seri de bagay kòmsi ou just vle pwoteje koup ou, relasyon, zye l kòmsi. Kounye a w ap pale mwen m potko konprann menm panse e pizwèl ou pral pizwèl la mwen. Se pa nan. Se nan sans pizwèl la l t ap pale anvan. Sa vin pase nan tèt li pandan l ap ban nou repons la. Se pa vre. Se pa vre. From the go, se sa m te vle di. Se sa m te vle di. Paske Nana pa kwè w. Nana pa kwè m? Non. Oh Nana. Tèlman gen bagay pou m di w, Paska. Oh Nana. Oh Nana. Look what you done started. Yeah. E se vre, se istwa bagay sa, wi. Depi nou afiche biznis lan p ap mache, se sa w te di m. Sa w di? Depi nou afiche, biznis lan p ap mache. Klè. Men menm, mwen pa fòseman kwè nan sa. You just said it! Men gen anpil moun, gen anpil moun ki kwè nan sa, gen anpil moun ki kwè nan sa. Men, pèsonèlman, mwen kwè nan pwoteje entimite w. Men se sa m kwè. M plis kwè nan pwoteje entimite m ke kòmsi business wise. Ok, so l pa t renmen sa? Si l pa t renmen sa? Of course, gen de moman kòmsi ke li just vrèman pa t, yo like, depi ke m on kote, moun anvayi m. Bon, men se on bagay ke l just pa ka tolere. Epi l renmen atis? Non, men nèg la pa t atis lè. Mwen pa t atis. Ou mande a ki laj, nou mande a ki laj se te. Se te lanmou. Se on bagay ki, se on bagay ki vini atis la devlope. But she knew it was coming. Still, but no, but it's not everybody that can handle it. She wasn't ready. That's why I'm not renmen with no artist, 'cause I'll pop a bitch. She wasn't ready. So yeah, exactly. So, se tout bagay sa ki vin koz ke nou vin pa ansanm. I don't recommend anyone to date artists. Si mesye a te konnen l pa t janm te di m sa paske m pa renmen fucking atis. Ok, mesye. Wow. Ok, but listen, e si ke kòmsi now, mwen, moun nan vin atis sou mwen? Bon, la, ou gen de chwa. Swa ou aksepte l, epi ou adapte w pa rapò a li, swa ou pa Kòman mizik la chante? Ou dwe. Swa ou bat dada. Ou dwe. Ou dwe. Li just vin atis sou mwen, m pa t konnen l te menm te gen san atis. Yep, yep. Ou dwe. Ou dwe, wi. Oblije, oblije. Oh, anfen. So, yeah. Nou vrèman vire konvèsasyon an. Wow, wi. Ok. M santi ke nou bay ase detay sou cyberbullying, kounye a nou fè zen. Ti chèz ba l ye. M panse ke tout sa antre ladan, Yes. because tout bagay sa yo afekte vi. Cyberbullying nan antre nan sante mantal ou e vi prive ou, vi pèsonèl ou, tout bagay sa yo. Exactly. Aujourd'hui, c'est la journée de la santé mentale. Oh, merci. Happy birthday, santé. Est-ce que tu as jamais, wow. Est-ce que tu as jamais eu un breakdown mental? Yes. Pèsonèlman, sa rive m apre Afro Reggae. Because when that happened, Don't make me cry. Yo, les gens ont bouyi sur la scène. Non, nou te pati, but Mwen m t al akouche. Et puis, il a fini le show. Ouais, mais j'ai fini le show. Il a dû finir le show. Oh, tu as du grain. Yeah. Yeah. Men menm jiska prezan, Dayè mwen m t ap reponn yo on stage. Non, m pa dakò. Nan di m get manman w! Nan nen an! Non, non, se pa posib, se pa posib. I mean, yeah, sa te vrèman di. E le pire, c'est que usually, Koki toujou avè m. Kòmsi Koki pa t la. Koki pa t la. Ouais. Nan jou sa, Koki t ap jwe avèk Enposib. E kòmsi. Ouais, Sirena, e pa dat nou kite djaz sa. So. Oh mon Dieu! So, yeah, gade moun menm. Pardon, pardon. E fini, e nou li ye. Non, wi, se vre. Se nou li ye. So, yeah. Se pa la. So, Koki pa t la, epi kòmsi m te vrèman santi m on ti jan pou kò m. Paske m konnen ke sometimes when I'm going through, like, something, m ka just gade dèyè, epi Koki di m, yo, you got this. Oubyen kòmsi, jis avan m al jwe, nou fè on ti pale, kòmsi li ban m on ti pep talk, yo, you got this, kill it, do what you gotta do and stuff. But I didn't have that, kòmsi, nan moman sa. I'm gonna give you my number because I'm good at that shit. Ooh. I hype you the fuck up. I will hype you. So, lè m rive, on stage, on stage, se premye fwa sa rive m, m literalman destabilize while I'm doing the intro choreography. Pandan m ap fè koregrafi an, kòmsi m rive yon kote, m ap bliye pa, kòmsi mwen literalman kanpe. Everybody was like, what's going on? E sitou dansè m yo, because you know, I'm their leader. Se mwen k ap lead yo, so kòmsi tout moun ap suiv mwen. I'm like, "Kèt, what do we do right now?" Epi rive yon kote, m oblije kòmsi, m vrèman kòmsi mete, eskize ekspresyon an, eskize ekspresyon an, grenn nan mouda m, kòmsi m fèmen zye m, epi m pran yon bèl respirasyon, epi m di, yo, you know what? Aswè a, si w ap bay vag, tou bay vag. But si w deside kontinye nan sa w ap fè a, you gotta just do what you gotta do. Epi te gon bagay ki te vrèman kòmsi, se sa k te vin atire atansyon anpil moun sou prestasyon sa, se lè ke m te vin fè backflip lan. M al fè backflip lan sou stage. M ap eseye, m t ap eseye aprann fè backflip lan jis. Non, m t ap eseye aprann fè backflip lan pou prestasyon sa. M pa t konn fè backflip avan. M ap di nou guys. Lè ke m monte stage lan, m pa t ko metrize l. Okontrè, backstage, m ap di ti mesye yo, guys, ou kwè n ap fè l? M pa si non. Tann siyal mwen, tann siyal mwen. Epi, rive yon kote, an plen bina boye, lè nou prèske fini, epi m gade youn nan dansè m yo, m di, yo, ann ale. Epi misye di, I got you. So it pushed you. Epi m ale, lè ke m fè backflip lan, bon, se lè sa kòmsi m pran konfyans nan mwen, epi, you know. Finish the show. I feel like the crowd didn't deserve it. Yeah. I mean, M te ba yo l kanmenm. M still ba yo l. E m di, kenbe sa. What was the aftermath? So, After that, ou kriye, ou kraze bagay. Mwen kriye. Mwen kriye kont mwen. E m rele Koki. M rele Koki, m esplike misye sa k pase, bagay sa. M di, yo, m vrèman santi m mal, kòmsi m pa santi ke m fè yon bon show, m santi ke kòmsi, yo, èske m, I'm even still good at what I'm doing, kòmsi m ap doute. Epi Koki di m, on sèl bagay m bezwen konnen, èske w fini show a? M di, yes, I did the show. Did you do the backflip? M di, yes, I did. Then that's the only thing that matter. Oh, You're a true champion. I'm getting teary-eyed. Oh, Koki! Check you. Oh, I love you so much. Je t'aime. Love you. So yeah. Nana di de te donner une médaille. Wi. Oh, je t'aime, okay. I got teary-eyed. So yeah. So, men pou mwen, pi gwo kòmsi backup ke m te genyen, se te vrèman staff mwen, se te fanmi m. Pandan tout moman sa yo. Because gen anpil fwa kòmsi men menm, m te ka kite m ale. But le fait ke m konnen ke gen otan de moun ki kwè nan mwen, ki kòmsi, ki konnen ke m ka rive lwen, ki konnen ke m ka fè yon bagay pozitif, m ka enpakte so many people kòmsi in a such positive way. So m oblije pa ka kite moun sa yo down. M oblije fè l, ni pou mwen, ni pou tout moun ki kwè nan mwen yo. So that's what helped me. J'ai une question. Èske se pèp Twitter ki te fè w delete videyo lòt jou a? E Videyo l t ap gouye, li li fè mayo l. Wi. Li gouye. Wi. Tu as grouillé le Se pa vrèman pèp Twitter non. Bon, se jis ke kòmsi petèt nan konjonkti li te ye nan moman. M te trè renmen videyo a, m te wè l te trè cool. So many people liked it. I liked it. M pa kache di w, se youn nan videyo ki gen plis views sou Instagram wi. Epi apre sa, lè m al chèche l, m wè w delete li. Yeah. Le fait ke mwen delete li, se akoz, se plis pou sponsor m yo. Pou sponsor m yo te wè kòmsi ke moun, gen anpil moun, pou moun ki te comment yo, yo te like, yo, it's really not the times, kòmsi nan moman peyi a, bagay sa, kòmsi li pa moman pou ap post bagay sa. But I guess it really depends on what platform that you post things. Fò sa, m aprann yon bagay lòt jou a, chak platfòm gen content pa yo. Instagram se yon platfòm kote ke ou ka poste foto, videyo, it doesn't matter. So se pou sa fèt menm. Twitter, it's more about like opinion, like thoughts. It's more personal, it's more deep. Gen defwa tou, gen anpil moun Twitter se pale yo pale kaka sou yo. Sa e klè. Ann pran San Cristobal kon sa e se misye. So, men kòmsi, men anpil fwa tou, Twitter, I see him every day. Twitter like se yon platfòm de refleksyon. Se kòmsi pi fò kòmsi refleksyon politik, bagay sa, konjonkti peyi, se sou Twitter yo fèt. Gen anpil, bon, ann pran egzanp, Petro Caribe Challenge la, se sou Twitter l lage. M pa dakò avè w. Mwen dakò ke gen de gran mouvman, pa egzanp, the Arab Spring, dans les pays arabes, it started like as a hashtag on Twitter and whatever. Sa mennen a yon revolisyon. Me Too. Me Too, tout bagay sa yo. But, pa egzanp, gade kijan After Dark blow up Twitter, men pa gen moun ki di kankou, oh, se pa le moment. Men an menm tan tou, se mwen. Se sa, se sa m vle di w. Gen mwen tou nan ekwasyon an. Se jis pou anmède Paska. Se pou sa, paske, okontrè, mwen, men kijan m te wè l, m te wè l tankou. N ap plede fè yon pakèt ti videyo. Yo, tout moun lòk, tèt tout moun deja strese, tout jounen n ap pale politik. Li bon pou ou gen yon lòt bagay ki fè w defoule w, ki fè w panse a autre chose, ki fè w itilize de kreyativite w, de tan w pou ap fè lòt bagay. So, to me, se te yon bagay pozitif ke li te ye. Yeah. So. But li mache because ou ka sezi wè, se pa mwen ki vin avèk challenge sa, se Andy Beats. Epi misye fè challenge lan, epi l tag mwen, li tag yon pakèt producer. Pa gen pèsonn moun ki te reponn. So, m di konsa, peyi lòk, m ap voye l lakay mwen. Epi tout moun, pi fò moun sa moun ap pale de Twitter, se mwen ki pran lang, sa fè 4 jou m pa plimen bagay. So it's like, kòmsi tout moun raz lakay. So, ban m eseye kòmsi, ban m eseye entertain kòmsi moun yo. Epi, m deside fè ti videyo an. Epi m tou di, ok, ann tou fè yon challenge kote ke nou lòk, tout moun lòk, tout moun ki konn fè mizik yo, ann just fè mizik apati de sa w gen lakay ou, paske pi fò moun pa ka soti. Epi nou lage challenge lan. Mwen Relax fè youn. Pi fò moun kòmanse fè l apati de videyo sa. And it took, like, it took off. But Twitter, Se sèl kote. Kou manman. E tout moun te kouri dèyè l. Se paske se pa scammer. Paske I mean, w ap remete l? Kite se te yon lòt moun ki te fè l. Are you gonna re-put it? Li pa t ap gen. Bon, li ta deja delete epi li gentan pran, li gentan refè l. Ok. But I guess. Men sa anpil moun bliye tou, se ke paske peyi a gen pwoblèm pa vle di ke nou sispann ye moun ke nou ye yo, oubyen ke nou sispann fè tèt nou chè. Fò pa viv, fò pa kontinye viv, fò pa kontinye pale, panse a anyen lòt ke peyi lòk. Vwala. Ou deja nan sitiyasyon an 24 sou 24, ou fèmen nan kay ou, poukisa pou w ap pale de sa 24 sou 24? E l frustran lè w ap pale de li ankò. E yon lòt bagay ankò, Paske ou pa pale de li pa vle di ke ou pa care de li. Vwala, Exactement. se sa m ta pral di. Paska se yon atis ke li ye, se nòmal pou Paska ap post yon bagay ki gen rapò a mizik because that's his job and that's his personality, that's what he does. Sa pa vle di ke li pa care de peyi lòk la paske li poste video sa. Klè. Ayisyen toujou ap fè Bon, m pa menm ka di Ayisyen, gade tifi a ki poste machin, l achte machin li 3 milyon dola, yo di gen moun k ap Kylie Jenner. She deleted the video. Sa pa fè okenn sans. Yes, exactement. She deleted Ok, but is she responsible? Se dat gen moun rich, se dat gen moun k ap mouri grangou. Mezanmi. Men pa bliye ke, pa bliye guys, peyi lòk la an Ayiti sèlman. Rès monn lan kontinye vire, like, Anplis. Nothing stops. Kòmsi pa, ou oblije, So you gotta get your bread, honey. Ou oblije fè tèt ou travay, ou oblije avanse. Ti fi ki t al batize lòt jou a, Demi Lovato, l al batize Izrayèl. Pèp tounen anvayi tifi sa. Kòman ou fè al Izrayèl, ou pa konnen moun ap mouri, gen lagè, gen sesi, gen sesi. And she's like, yo, I found God. Like, Vin repran, vin repran do kè m plis. Kite moun nan viv, like, wow. Ti batèm ou ban mwen an, please. Vin chèche l. Tanpri, tòde dlo a sot sou mwen. So yeah, I mean. M pa konnen, m te wè Tony fè yon tweet lòt jou tou ki di kankou, oh wi, nou tout t al Fouba samdi, apre sa n a vin plenyen, n a vin plenyen. Yes! Yes! We did. Nou pral, si gen Fouba ankò, nou pral ankò! E n ap plenyen nan dimanch! E m prale, m pral pandye! E m ap plenyen nan dimanch! E dimanch m ap di m fucking bouke lòk. Dotan piske m pa t vote nèg ou a. Pandan l ap di sa l pa menm Ayiti, se ke so who the, like, you're not going through it. Si ta gon Fouba, yo book Tony Mix, Tony Mix still pral jwe. Yep. Klè. Pwen. Ann just bay vag. Klè. Yep. M just kite sa la. M twouve mòd de refleksyon sa yo vrèman stipid. Non, men ekout, se pa peyi lòk ou pa ka, vwala. Se pa paske gen twou nan kanapevè ki fè m pa ka al Fouba. Ok? Non, men ki ou? Ma vie ne s'arrête pas. Kòmsi pa konn ou pa anndan? Ma vie ne s'arrête pas. Lavi an jeneral ne s'arrête pas. E gen lòt bagay nan lavi an ke peyi lòk la ou pa oblije fokis sou li. Okontrè, mwen menm, sèjousi se chèche m ap chèche lòt bagay pou m fokis sou yo pou m pa panse a sa. Ah, mwen menm m pa kache di nou guys, m sot fè on mwa just malad. Pa mwen menm kisa m genyen. M just se oubyen m gen yon tèt fè mal, oubyen dèyè kou m rèd. I'm thinking, m gon ti bebe nan kay avè m. So, M panse ke sa di avèk moun ki Oh my God, m oblije ap gad seri tout lasent jounen paske pou yn 45 minit m ap gad epizòd la. Podyab, yo pa konnen. Non, voilà. Like, yo menm pa kè. L'autre jour, j'ai pas envie de les tuer. L'autre jour, il y avait une manifestation qui passait sur la route. Sanble ke yo ba yo gaz, yo vole baryè konplèks la, yo rantre nan lakou a. Ayila te nan twotinèt li, mwen t ap gad Tele Pacific sou mute, Tele Pacific an reta paske yo pa gentan montre m ke y ap rantre. Ok, m oblije rale Ayila sot nan twotinèt, m pa konn si pye l ret kole, si m bwote l a tout twotinèt la, m rantre nan chanm mwen, m fèmen pòt la, m ap tranble. Mwen vin frèt wè la, pa yon kesyon tòg, pa yon kesyon m konn joure, m konn di betiz. Ok, mwen dou kon mouton, epi mwen twouve m ap sou kay la, m ap chichote nan zòrèy li, paske m pa vle l fè en! Pou l pa atire atansyon sou kay la. Vantilatè alimen nan chanm mwen, m etenn li, paske m panse l fè twòp bwi. M pa ka viv konsa. Donk si ke ou ka lage on videyo ki pou retire mind mwen sou li pou 1 minit 35 segonn, Kote ke ou end up ap gouye, m ap gade w k ap gouye pou m bliye pwoblèm mwen. Li actually fò ri, fò Ok. Yeah. I mean, yeah. So, m vle ke moun yo konprann. Fouba samdi ankò m prale. Wi, m vle ke moun yo konprann ke, yo, Si w te wè moun yo ki, si w wè moun yo nan lari a samdi. Yo, nou te tankou, je te jure, se te kòm des animaux, kòm si an libète. Menm King Passy, ansyen King Passy, se bòt la yo jwe, moun yo rele anmwe. Apre lanmwe, nan Fouba, san rezon. Paske moun yo te kontan, yo te jwenn ti souf la, kòmsi. Moun ki pa konn soti. Mwen menm mwen rele le week-end kounye a rekreyasyon. Tèt chaje. Kounye a pou tou pa vin eseye fè moun santi yo mal, oh wi nou t al Fouba samdi, apre sa n We sure the fuck did. Are you going next time? Anywho, let's wrap it up. What's the message? Yes. Qu'est-ce qu'on veut dire aux bullies? Ne, il faut pas bully les gens. Moi, je ne pense pas que vous voulez savoir ce que j'ai à dire aux bullies. Parce que moi-même, si je pouvais dire une chose aux bullies, j'allais dire nan nen. J'allais leur dire nan koko. Je pense que... But they need to work on themselves, whatever issue they have. Paske se yon pwoblèm ou gen ak tèt ou ki fè w ap anmède sante moun. Nou byen, nou anfòm, nou pa care de ou. Oh, voici la la. Mais comme si Pascal va chanter la chanson pour nous. Prenez soin de vous pour ne pas avoir à emmerder les gens. Si w pa ta renmen yo di w de seri de bagay, pa di moun yo. Pa di moun yo bagay sa yo. Mwen rete kwè. Ou pa ta renmen moun vin di w nenpòt ki bagay sou vi prive w, sou vi pèsonèl ou, san yo pa konnen w, so poukisa w pa fè lòt moun sa, ke yo te yon atis or not. Yes. Si w pa gon on kritik pozitiv, si se pa on opinyon ou bay yon fwa ou fini, pa gen rezon pou w ap arsele yon moun, pèsekite yon moun, rann lavi yon moun mizerab jis paske, san rezon. Sa just pa fè sans. Paske ou vrèman pa gen anyen pou fè lakay ou e ke ou fin konte plim ou, just rekonte yo ankò. Pa, epi tou, m ap tou pwofite di sa, kòmsi, lè ke n ap fè de seri de bagay, lè n vle di de seri de bagay, di l pou tèt nou, pa di l paske de seri de moun ap di l tou. Pa fè de seri de bagay paske de seri de Don't be a follower. Pa swiv trend. Be a leader. Si w gon bagay ke w vle di, di l paske w gon rezon, on rezon valab dèyè l. Men malgre sa tou, sa w ap di a, fò w make sure ke kòmsi li pa la pou detwi moun nan, li pa la pou kòmsi kraze non moun, tèni repitasyon moun nan, oubyen afekte, antre nan pèsonalite moun nan. So make sure ke gon respè, gon limit antre ou menm avèk whatever moun. Wonderful. Et je veux leur dire que Pascal is here to stay. Okay? Bye. He's super talented and he deserves everything that's coming his way. And we claim it in the name of the Lord. Yeah, ben, yo dèyè m, so. Epi, ansyèn madam Pascal, pardon pou li, ok? Just, si tu l'aimes, l'aime. Parce qu'il va cléter son cœur. Si tu l'aimes, l'aime. Si tu aimes, l'aime. Parce qu'il va cléter son cœur. Dakò. M pral lò sa sou ti chèz la. Non, maintenant, on va chanter avec Pascal. Comment ça commence? J'ai oublié. Nou konnen ke sa tris ke m pa sonje pawòl yo. Moi aussi, moi non plus. Et j'écoute ça à chaque épisode. Santi gou m zanmi fi. Si on pa se pou dekri. Reyalite ti jèn an Ayiti. Èske n pare pou n akeyi? Miss Hey! Hey! Miss V. Tou alèz pou koze ak medam yo. Pral pran sa sou ti chèz ba. Ouh. Pral pran sa sou ti chèz ba. Ouh. Pral pran sa sou ti chèz ba. Nana di nou Bondye. Pral pran sa sou ti chèz ba. Medam yo, pral pran sa sou ti chèz ba. Yeah! That's a wrap. It's a wrap. Ti chèz ba.